Hello zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a m pote yon nouvo videyo pou nou, kòm nou kapab wè li nan tit la, se yon videyo ki vrèman enteresan kote m pral montre w kòman ou kapab mete kòd sou foto pwofil Facebook ou. Sa pa konn rive dèfwa ou mete foto sou pwofil Facebook ou epi yon lòt moun deside pran foto sa li mete l sou pwofil pa l, ebyen m pral montre w kòman ou kapab sekirize pwofil sa. Si w potko abòne avèk chanèl la, nou konseye w fè sa, klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch notifikasyon an. Ou prè? Ebyen ann ale. Ok, nou retounen nan videyo a, m ta swete nou swiv tout metòd m pral montre nou yo la jiska lafen paske m pa ta vle nou pèdi okenn ti detay m pral montre nou. Pa egzanp, se yon moun ki antre sou Facebook e li pral vizite pwofil ou. M sou yon paj Facebook pou moman sa la, depi moun nan ta klike sou pwofil la, y ap ba l aksè pou l anrejistre foto a sou telefòn li. La annik klike sou 3 ti pwen sa k anlè yo, epi y ap di l enregistrer sur le téléphone. Depi moun nan fin fè sa, foto a li menm li anrejistre. Si l pa ta konn kòman pou l anrejistre foto a, li menm li kapab reyalize yon screenshot. Depi l fin fè screenshot la, tout bagay ok, li kapab pran foto pwofil ou a pou l al mete sou pwofil pa l. Men m pral montre w kòman ou kapab jere sa avèk yon senp metòd kote ou pral mete kòd sou pwofil sa. W ap fè bak, w ap bezwen yon aplikasyon ki rele Kiwi Browser. M ap kite lyen aplikasyon an nan deskripsyon videyo m nan pou ou kapab ale pi vit, men li sou Play Store. M ap ouvè aplikasyon an. Entèfas la li menm l ap prezante konsa. Ou menm w ap klike sou Facebook anlè a la. Kounya la ou pral mete adrès imèl Facebook ou epi modpas la. M ap mete pa m nan. Pou moman la m gentan konekte, m ap klike sou plus tard. Epi m sou kont Facebook pa m nan kounya. Kisa m pral bezwen fè pou m mete kòd sou pwofil pa m nan la? M ap klike sou 3 ti pwen anlè a. Epi m ap klike sou ekstansyon. Lè w fin rive nan pati sa, w ap klike sou Google. Lè w fin rive la, w ap klike sou premye sa yo ba ou anlè a. Depi w fin rive nan pati sa, w ap bay zoom. Epi w prale la, w ap tape L pwen O pwen C. Epi w ap fè rechèch la. Lè w fin fè rechèch la, y ap ba ou ekstansyon sa ki parèt la. W ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap dezoume. Epi w ap wè anlè a la yon opsyon ki make Ajouter à Chrome. M ap klike la. Epi m ap fè OK. N ap fè yon ti pasyante, telechajman li menm l ap fèt. Pou moman la, ekstansyon m nan gentan sou Chrome nan la. Depi ekstansyon an li menm li fin ajoute, l ap tou ouvè konsa sou aplikasyon an. Kounya kisa w pral bezwen fè? W ap klike sou ti kwa anlè a. Epi w ap klike sou Tools. Lè w fin rive nan ti meni sa, w ap klike la. Lè w fin rive nan pati sa, w ap desann. Epi w ap klike la pou w kapab mete kòd la sou foto pwofil Facebook ou. M klike. Epi yo di m tout bagay ok kounya. Kounya la, si pa egzanp moun nan li menm li pral gade foto pwofil Facebook ou. Pa egzanp moun nan pral sou Facebook. Epi depi l fin rive la, nou kapab konstate gen yon ti logo ki parèt lan foto pwofil mwen an. Pa egzanp, si moun nan klike sou li, li ta eseye klike sou 3 ti pwen anlè yo, yo p ap ba l posiblite pou l telechaje foto la. E sa k pi bèl la tou, menm screenshot li p ap ka fè. Screenshot la li menm li p ap valid. M pral montre nou. M ap eseye fè screenshot la. Yo di w screenshot la li menm li p ap ka fèt an rezon de pwoteksyon moun nan mete sou pwofil li. Nou kapab al enjoy nou avèk metòd sa m montre nou la pou nou kapab sekirize pwofil Facebook nou pou moun sispann fè fo kont avèk non Facebook nou e foto pwofil nou. Si video a li menm li te enterese w, pa bliye kite yon gwo grenn like e ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, nou konseye w fè sa, klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch notifikasyon an. E pataje video sa avèk tout moun ki nan kontak ou yo pou yo kapab vin vizite chanèl la. Se te zanmi pa ou Dalex Snocker, a la pwochèn pou yon lòt video.